Tout manm Fondasyon Digicel te kontan resevwa e analize pwojè ke nou te resevwa nan kad Konbit pou Chanjman nimewo 4. Se te yon plezi pou nou te fè deplasman, pou nou te al analize, pou nou te wè ak je nou, pale avèk seri de fanm ak gason vanyan ki gen pou objektif pou avanse e devlope komin yo, zòn yo. Se te yon eksperyans ekstraòdinè. Nan non tout ekip la, nou vle di nou mèsi. Espesyalman mwen menm, mo yo pa sifi pou m eksprime kontantman m, lefè ke m te rankontre nou e pase yon bon moman ki te pèmèt mwen wè angouman nou pou nou avanse nan kominote nou. Kenbe la.